Toujou nan kad Destinasyon Chansòl ke Destinasyon Lakay ap òganize, n ap pral prezante w yon lòt dosye ki se Kaskad Chansòl. Kaskad Chansòl se yon chit dlo ki twouve l nan komin Chansòl. Se yon sous dlo ki vrèman enpòtan pou depatman an, pou vil Pòdepè an patikilye, paske se sous sa ki alimante Pòdepè avèk dlo potab. Yo kapte l ale lavil Pòdepè, li sèvi tout zòn avwazinant yo. Se yon vrèman yon spektak natirèl san parèy ki twouve l anndan komin Chansòl. Donk se yonn nan resous natirèl ke nou genyen nan komin nan e ki sèvi yon bon pati nan depatman an. Donk nou pral gen chans pou nou gade, pou nou wè jodi a nan dosye sa a, Kaskad Chansòl. Ou renmen wè bèl bagay natirèl? Ebyen, kontinye abòne avèk chanèl la pou w ka gen plis bagay toujou. Alò, si w ap swiv avè m la, e aktyèlman nou nan Chansòlm. Chansòlm se youn nan komin ki nan depatman Nòdwès lan. E nou nan Kaskad pli presizeman. E se yon espas ekstrèmman enteresan e tout moun k ap pase Pòdepè ka vizite. Lè w ap gade dèyè nou la, gon bèl chit dlo. E si w ap swiv byen, w ap wè moun ki nan depatman Nòdwès gen posiblite pou yo te ka fè touris lokal. Touris lokal, menm jan nou menm, Destinasyon Lakay Prod, yon gwoup jèn, jounen jodi a nou debake Chansòlm, ansanm nou manje, ansanm nou pase yon ti moman nan espas sa a. E pa twò lwen la, tou pre a la, nou gen kote yo kapte sous sa a, e se kaptaj sa ki pèmèt ke moun Pòdepè jwenn dlo ki koule nan wobinè lakay yo. Nou kab konprann, sous nou yo se yon richès, yon richès ki ka pèmèt nou al benyen, ki ka pèmèt nou gen dlo ki koule nan wobinè lakay nou, men espas yo ofri nou yo tou, se espas kote n ka vin divèti, nou ka vin distrè nou. Ou menm ki gen mennaj ou, ben, poukisa ou pa mennen l Kaskad? Mennen madanm ou a pitit ou Kaskad. Zanmi w lan, mennen l Kaskad. Nou pa ka ap rete Pòdepè, Pòtoprens. Ann fon vini. N ap tann nou nan Chansòlm ankò e se enteresan, nou pase yon bon moman ansanm. Swiv paj Destinasyon Lakay Prod lan, w ap wè yon pakèt bagay ke n ap pale w de Chansòlm, tankou nou kab di Chansòlm se yon komin ki gen anpil potansyalite, kaskad, genyen gwòt Notre Dame de Lourdes ke nou pral vizite toutalè, gen basen 3 jèn jan, gen sous Mowo. Alò, deja vin Chansòl. N ap salye tout fanatik DLP yo, Destinasyon Lakay Prod. Sòl dlo sa w ap gade pa dèyè nou an, dlo sa sòti nan tèt Opiton. Opiton ki gen yon bò sou Laplat epi yon lòt bò sou komin Chansòl. Dlo sa, se dlo sa ou travèse anba ti rivyè bò simetyè Chansòlm nan. E alepòk, bò epòk 2000, dlo sa te konn bay anpil moun pwoblèm. Dlo sa se li menm ou te konn janbe ki te rele ti rivyè Chansòl ki te konn bloke tout grenn moun ki pral Pòdepè. Ou te konn oblije ret, lè dlo sa desann, ou te konn oblije rete kanpe oubyen pran transbòde pou rive Pòdepè. Se sa la jodi a nou ap fè w viv avèk Destinasyon Lakay Prod. Tout bagay ki te enposib pou ou, tout bagay ou menm ki kite depatman Nòdwès bon ti tan, m panse n ap fè w reviv yo. E si w ap gade menm dlo sa a, akote l gen yon sous ki rele sous Zabèt. Sous Zabèt la, se sous sa a DINEPA kapte ki pou pote dlo Pòdepè. Sa vle di, nou pa konnen si komin nan jwenn yon ti kòb nan men DINEPA, nou pa konnen tou, nou kanpe sa la. E sous dlo sa w ap gade a, dlo sa a se yon richès. Se yon richès k ap gate, men moun Chansòl vle itilize li yon lòt fason pou l fè kòb. Ou menm ki anvi vin vizite Kaskad Chansòl, ou ka deplase. Ou mèt kote w ye nan peyi a, ou ka deplase. Se yon bèl espas kote ou kapab jwenn anpil bannann, anpil tayo, anpil fig bannann. Jan w ap gade espas kote nou ye la, se yon bèl plantasyon ki la. M panse ke Destinasyon Lakay Prod, kote ou ye a, l ap pote tout bagay pou ou kote w chita lakay ou a. L ap fè w viv depatman an, l ap fè w viv chak grenn komin ki fè pati depatman an.